Bonjou oubyen bonswa avèk tout moun k ap gade videyo sa la. Nan videyo jodi a, nou pral pale w de tranbleman de tè 14 dawout ki sot pase nan gran sid peyi an, spesyalman nan vil Okay. Rete swiv videyo a jiska lafen pou w ka konn sa k ap pase nan vil Okay. Abòne ak chanèl la epi aktive ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa pèdi okenn videyo nou pral poste sou chanèl sa. Jan ke ou kapab remake, nou nan yon lopital. Ebyen, lopital sa se lopital jeneral Okay. Kòm nou kapab remake, malad yo se deyò yo ye y ap pran swen. Vi avèk tranbleman de tè ki sot pase a la, e lopital la fisire, doktè yo yon ti jan pè, malad yo vin oblije ap pran swen deyò. Mezanmi, se avèk anpil dlo nan je e gran sid lan ye nan moman sa yo la. Anpil moun mouri, anpil kay kraze, anpil kay andomaje, anpil lekòl kraze, anpil lekòl andomaje. Gen de gwo batiman ki kanpe nan vil lan la, vo mye ke yo te tonbe. Paske jan m ap gade yo la, vo mye ke yo te tonbe. Mi yo fann nèt, nèt, nèt. Anpil legliz, mi yo fann. Legliz sa yo, e batiman sa yo, se atè yo pral oblije mete yo. Yo pral oblije mete yo atè yon fason e pou yo ka rekonstwi, paske moun p ap ka sèvi anba yo ankò. Pandan ke nou te nan lopital la, e nou te kwaze ansanm avèk anpil jounalis ki soti Chili. Nou te fè yon ti pale ansanm avèk yo e yo vini vin fè live. Yo vini vin moutre Chilyen ki valè dega e evènman sa fè nan depatman Sid lan. Jiska mentenan mezanmi, e anbilans pa janm sispann mennen moun anndan lopital lan. Gen moun lopital lan pa ka resevwa, yo oblije voye yo nan lòt lopital. Genyen tou ki tèlman grav, se jis Pòtoprens yo voye yo. Sa vle di depatman sid peyi an, e gen moun li pa ka ba yo swen vrèman. Se Pòtoprens yo voye yo, se Fondèblan yo voye yo al pran swen. Mezanmi, bagay lan grav, bagay lan grav. Nou pa t rete nan lopital lan sèlman, nou te fè yon vire nan tout vil Okay lan nèt. E jan ke n ap gade an la, sa se anpil apatman, anpil batiman ke tranbleman de tè lan arive mete atè. Poko janm gen entèvansyon leta ki fèt pou vin debreye dekonm sa yo. Pou gade si te ka gen moun anba yo, pou wè si yo te ka sove lavi kèk moun. Mezanmi, bagay lan grav. Jiska mentenan, e dekonm, gen moun ki anba dekonm nan toujou. Yo poko janm ka jwenn, gen moun ki disparèt, yo poko janm ka wè yo. Bon, mwen menm gen youn nan kesyon m ap poze tèt mwen, kòman fè e yon tèl evènman pase konsa, pa gen de bako lodè nan lari an ki pou ap debreye. Se yon sèl kote, sèl nan otèl kay Gabriel lan, nou te remake gen de bako, e yo fin debreye otèl la nèt, nèt, nèt. Men gen yo poko janm manyen ditou, ditou, ditou. Leta vin moutre w se yon leta ki iresponsab. Jiska mentenan, gen moun, wè, jan n ap gade a la, sa se gwo batiman ki kraze. Sa se gwo batiman. E batiman sa yo toutan avèk moun anba yo. Gen yon seri de gwo biznis ki te gentan ouvè nan vil lan. E yon seri de gwo biznis ki te gentan ouvè. Biznis sa yo, yo efektivman yo tonbe. Poko gen entèvansyon ki fèt pou yo wè si yo ta jwenn moun anba yo. Mezanmi, bagay lan grav, bagay lan grav. Nou pa t rete nan lari an sèlman, nou te fè yon pase nan katye popilè yo. Nou te rankontre avèk de pèsonaj ki t ap pale, ki t ap di kòman Leta pa janm voye je gade yo. Nou pral fè w tande yon pèsonaj k ap pale de evenman. Yo wè lari a, yo konnen anndan pa bon. Ebyen, m rantre avè w la jodi a pou m montre w anndan kay la yo kòman yo kraze, jis nou pa ka jwenn kote ankò pou n rete, nou pran tèren an, nou vin abite sou tèren an. Kounye a se sou tèren an yo ye, n ap mande, n ap di lan tout èd ki konn rive lan peyi Dayiti lè gen inondasyon, DERCOIT pa janm patisipe. N ap mande èske kounye a la si yo p ap patisipe avèk nou tou, paske nou nan lari nou pa gen kote. Men yo anonse siklòn, men nou nan lari, kay nou kraze, nou pa gen tant, nou pa gen ti moso dra sa yo n mete l li pa ka kenbe dlo. Èske w wè l ka kenbe dlo? Alò ann degaje yo, prese prese pou yo rive sou moun DERCOIT, paske yo imilye nou, yo toujou abandone nou, yo kòmsi nou pa moun nan sosyete a. Alò n ap tann yo. Ann avanse w ap pral gade wè kay yo, kòman yo kraze dèyè a. Wè, sa se youn ki tonbe nèt atè. Tonbe nèt atè. Jan ke n ap remake a la, zòn ke nou ye a la se dèyè kwa. Moun dèyè kwa di ke leta pa janm voye je gade yo. Wi, nou gen 2 moun ki mouri. Non, lòt kay. Yon kay ki tonbe sou li, kay la plonje sou li. Sa vle di nou pran kò a, nou mete l nan mòg. Sa di ke kò a pou yo te kite pou leta ta vin leve yo, leta pa leve yo, se yo k leve l. Sa di ke tout chay la tonbe sou kont yo. Se pou yo fè sa y ap fè pou yo a, menm sa y ap fè pou lòt moun ki mouri, yo pral tere a yo menm, fò yo panse a yo menm tou. Pèp la kontinye ap mande sipò leta. Yo kontinye ap mande sipò leta paske leta poko janm di anyen pou yo. Poko janm gen entèvansyon ki fèt pou retire moun yo nan lari. Poko janm gen anyen, jan n ap gade a la kay tout moun yo kraze. Tout moun yo se deyò yo ye. Sa se yon kay ki efondre mezanmi. Yon kay li rete l pa kraze ditou men li rantre nan tè. Li rantre nan tè se youn nan rezon lè n ap fè kay nou fò n konn ki kote n ap fè kay. Men ni mezanmi men ni, jan ke n ap remake a la, sa se kote moun yo ap netwaye pou yo wè kòman yo kapab bare tèt yo. Moun yo anba lapli, yo anba tranbleman de tè, leta poko janm di anyen pou yo. Mezanmi bagay la grav, bagay la grav. Nou wè se fatra moun yo ap raboure, y ap boule fatra pou yo wè kijan yo te kapab pare tèt yo. Kijan yo te kapab pare tèt yo. Nou sou tèren an la. Nou sou tèren ansanm avèk anpil kolèg, kote ke nou ap pran enfòmasyon nan men pèp lan. La nou nan ri Toussaint Louverture Okay. Se nan ri Toussaint Louverture a, anpil kay, anpil gwo kay tonbe. Anpil gwo batiman, anpil apatman tonbe mezanmi. Mezon sa n ap gade la se yon apatman. Apatman sa tonbe avèk plizyè moun anndan l. Byen erezman yo te gentan fè entèvansyon yo retire kèk moun anndan l. Devan tonbe nèt epi dèyè a rete. Youn nan bagay ke m remake nan vil lan e gen anpil kay vrèman e kay yo pa gen baz vrèman. Nou kapab remake gen yon seri de kay e anlè a tonbe sou anba, anlè a rete jan l te ye a, anba vin pa gen fòs pou l reziste ankò. Imedyatman tè a souke, imedyatman tè a souke epi anlè a soti l tonbe sou anba. Vrèman kay yo pa gen baz. Nou menm k ap gad videyo sa, lè n ap konstwi kay nou, pito anba gen baz. Paske se baz kay lan ki kay lan. Imedyatman kay la pa gen baz, li p ap ka reziste avèk anyen. Nou kapab remake gen yon gwo balkon m wè, e 2 poto devan yo plonje, yon gwo chòp, Quotidien Shop la nan Demapou. Kounya la se atè yo pral oblije mete l. Men ni kounya nou bò mache an la, jan ke n ap remake a la. Sa se yon seri de kay e de gwo batiman. Anlè yo vrèman vle tonbe sou anba epi yo fisire. Sa yo se atè yo pral oblije mete. Yo pral oblije mete yo atè nèt. Atè nèt mezanmi anpil defisi. Anpil dlo nan je nan vil Okay. Anpil lekòl efondre, anpil lekòl kraze. Nou prale la, nou pral nan lekòl Antoine Simon, kolèj Antoine Simon. Se youn nan lekòl nan vil lan ki sitiye bò mache a. Jan ke n ap gade a, gen yon bò lekòl la ki tonbe. Epi tout rès la, li fisire nèt. Se atè yo pral oblije mete lekòl sa yo, mezanmi. Nan lekòl yo, pa egzanp, nou gen kay mè Sen Michèl yo, tonbe plat. Nou gen kolèj Sen Jan, Li fichire nèt, se atè yo pral oblije mete l. Nou gen la Pwovidans lan toujou. Mezanmi bagay la yo se tèt chaje. Nou di mèsi ak tout moun ki t ap swiv videyo sa. N ap envite w abòne ak chanèl la e rete konekte ansanm avèk nou paske nou pral fè videyo toujou pou nou moutre w zòn andeyò yo kijan sa ye. Babay tout moun.